masaj. Vin fè m ale. Talè w p ap di l konsa, pa pale avè l. Tande wi, ann ale! Shit, kèt man. Shit, man. Kat sa ki menm la, man. Premye fwa sa rive m nan vi m, man. Al di mesye sa la. Dal kout wòch la. Dal di sa. Pa fè m bagay konsa. Ou te gentan gen plan w pou te Ki plan la? E pa Se pa wout sa Non, m di w konsa n ap pran yon lòt wout. Wout sa ka toujou pi kout pou nou. CJ! Men madanm ou menm. E yon min nan pèdi 3000 dola la baz. Kaka la menm frè. Jodi a fò m al lakay mwen la. Mwen ap pèdi figi nèg la. Pas 200 tonbe 500, ok ti mesye. Ok, pa gen pwoblèm. Doub 6, doub 6. Doub 6. Mwen m ap peye taks, m ap peye taks pou pa gen taks la. Ou menm pou w fè lajan. Se pa li. Pale de frape menm. Se yon fwa li ye. Misye vin gad jwèt la, nèg sa renmen jwèt sa. Pa okipe misye, jwèt, jwe pou ou menm, pa okipe misye. Yo, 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 kòman, sa w fè la menm? Pa bouje. Pa bouje, frè. Pa deplase. Pa deplase. Pa deplase. Pa deplase. Pa deplase. Mwen pa konnen non. Ok, m ap rete la kòmandan. Kòmandan, m pa konnen non. Dèyè lakay mwen al chèche m wi kòmandan. Depi yon nèg pale la, m di yo. Non, men kòman, kòman? Yo, fèmen dan w! Rete a misye, ban m ale. Ok, kòmandan. Kòmandan, ok. Kòmandan. Hey, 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 hey. Atansyon, frè. Lakay mwen al chèche m wi kòmandan. Mwen m pa konn si m la non. Kòmandan, ban m ale non kòmandan, silvouplè. Pa bouje. Sa k pase la menm? Kaka mesye! Shit, man. Yo, yo, yo! Thank you, kòmandan. Yo, bay grimas tete a, bay grimas men, bay grimas men. Oh, Mouche, w ap pale la, At least misye pa pran byè yo, men. Ou konprann? Paske byè se li m viv, se li k pa. Se kote nèg yo? Mwen di nèg yo la, m ta kraze yo, wi, mwen. M ta kraze yo, wi, mwen. Nèg yo, mwen se bandi yo, m ta kraze yo, wi, mwen. Mesye, mesye. Nèg yo se kòb yo pran. Nèg yo gen Bon kouri, bon kouri. Nou pa peye telefòn mwen pou mwen pa rele m, pa gen dwa janm tounen bò isit la ankò. Mwen ta kraze figi w nan men. Mwen pa tounen bò isit la ankò. M pa tounen bò isit la ankò. chante. Mwen wè yon bèl bebe ape gade m nan je. Kòmanse detone. Se kòmsi w pa mete zago bò isit la. Ou gen kè w ap mande m kisa w fè? Ah baby, pale avè m, pa repouse m manmi. Depi w ka gen kè mete pye w isi a konnen w sanwont anpil anpil. Non cheri, se pa paske m sanwont non, m jis fè l paske m renmen w. Mwen w ap di w renmen an? Of course cheri m renmen w. Si pou m pwouve sa, m ap met ajenou m nan pou cheri. Leve atè a, ou p ap vin fè grimas la. Gen moun anndan an. Ban m di w byen cheri, relasyon mwen avè w li pa baze de lòt moun. M jis fè l pou m rekonstwi relasyon nou. Pou sa w fin fè m, ou ta vle m ta byen avè w ankò? Bon cheri, se pa fòt mwen, se paske m te anvi w ki fè sa rive. Ou fin fè m peye otèl, tèlman ou di m ou ka fè m this, ou ka fè m that, and menm 2 segonn ou pa ka ban m? Betina, nou gentan pase sa. Cassandra, nou gentan pase sa. Yolinda, nou gentan pase sa. Ale sou paj Instagram ou ap wè fanm pase deja. Betina, nou gentan pase sa. Cassandra, nou gentan pase sa. Yolinda, nou gentan pase sa. Ale sou paj Instagram ou ap wè fanm pase deja. Fanm yo di m gad twòp pano, m renmen bay pòz pano. Yo sezi yo wè m gen level e my nigga m pase pi wo. Rele mwen Mister Gifto, yo rayi m men m pa bif yo. Manzè di ou twò weak men m twòp fanm wi chak lè weekend. Yo twòp koyèl pa gen pou mwen. E si se ma fout fò konn bout mwen. Nigga ou pap janm nan ran madanm ou di li manke m. Nan salon la gade w ap wè kilòt Belinda. Rive nan sal a manje w ap wè li gen sant bouda. Babi Zizi k ap fè bòz, lè m ap fòk m ap fimen bòz. Boule vant la fanm ak tang. Nou pot bon nouvèl wi. Fasil konsa wi. Ah, mesye, sa pa gen Pa gen pwa, pa gen pwa. Pa gen pwa. Ok, bon, bon, bon. Se sa nou jwenn nan. Alèz. Relax. Alèz. Bagay anpil pou di bwa. Pa gen anpil. Ti bagay. Ah, bon, m ap kenbe a sa toujou. Epi, m ap kontinye jere bagay yo. Pa gen pwoblèm, non, m ap Ok. W ap rele nou pou lòt misyon? Non, ou konnen m toujou gen travay pou m toujou rele nou. Pa gen pwoblèm. Yon fwa, nou lage. Nèg m fuck ak tout lè. Dèfwa m konn sou koulè m. Bal ti tap rele m daddy. Last week m ap voye money. Trap star, trap star. Sou beat sa rele m trap star. Men cheri, se pa fòt mwen, se paske m te twò anvi w ki fè sa rive. Anvi kisa? Sa se yon excuse? Ah men ok cheri, kite sa, m ban w dènye chans. Ay, ou pa menm gen bann menm. Bwa kolumeta zonbi. Lodji wow, lodji wow. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris. Moutre l ou renmen l, li menm l ap twonpe w sa tris. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris. Moutre l ou renmen l, li menm l ap twonpe w sa tris. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris. Montre l ou renmen l, li menm l ap twonpe w sa tris. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris. Montre l ou renmen l, li menm l ap twonpe w sa tris. Yow m gon ti fanm, kè m palpite pou li. M konnen m son vagabon, yon jou m t ap kite pou li. Moutre l m renmen l, mwen m sakrifye pou li. Fiyansaj, maryaj, mwen m te planifye pou li. Yon black zanj li ye, bèl ti fanm de kalite. E m pap janm bliye, tout fason m te abitye. M debite deja, e pa li k t ap eklere m. Pou evite dega, e ka li k t ap prefere m. Li antre nan vi m, konplètman li ba l lisans. Pou kondwi love la, konplètman m te ba l lisans. Nan nenpòt sikonstans, m te pè pou m ba li vag. Tèlman m damou l, m te prè pou m ba li bag. M fou pou li, pou jan love sa valide. M fè foli, apre fanm sa pa gen de. Brèf, manzè kòmanse twonpe m, li pral fè kapris sou mwen. Pasa lòt nèg nan figi m, li pral fè rasis sou mwen. Te vle bati yon relasyon serye pou l se pa. Lè l bò kote m santi m konble paske l fè kè m bat. E la m tris la, kounya m ap di sa. E pleye m tounen a chak kè l eta brize. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris. Montre l ou renmen l, li menm l ap twonpe w sa tris. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris. Montre l ou renmen l, li menm l ap twonpe w sa tris. M twouve sa tris, Lè fanm nan fè kapris, montre l ou renmen l, li menm l ap tou pran sa tris. M twouve sa tris, lè fanm nan fè kapris, montre l ou renmen l, li menm l ap tou pran sa tris. Blondie one, lè ou pa la, m santi m mal. Se ou menm ki te bat mwen kè mwen, mwen te vle ba ou tout sa ou vle, mwen pa konprann poukisa. What's up, Bessie? Mwen pite yon zòn m pral kraze la wi. M pral ka grann wi. Ki grann ankò? Bò pastè a menm. Mwen. Non. M di m voye l, m di m voye l ka yon maten. Yo pa konn bagay la li. Nan djòl ou sèlman m ap konn mizik ou konnen. Cheri, ou konnen depi m pa wè w m pa alèz. Se vre? Wi. Ou save chak jou nou sanm toujou bò kote m. Men e pa kote w. Lè sanm bò kote m, e pa bò kote m sèlman cheri. La mwen ki nan vi m. Men sa se romantik. Sa w vle di pa la cheri? Anyen, m jis wè w ap di bagay romantik. A ou konnen cheri, depi yon nèg damou, li sipoze romantik. Kiyès ki damou? Bon, pral devan m nan. M pa wè l non. Pitit m pa ka sispann gad tèt mwen nan glas non. Pitit nan jwèt konsa m pa ka rete non. Wi nan pa renmen pitit m ap pitit m a tout sa k pase. Ok bye cheri a. Sa w ap fè konsa cheri? Kisa m ap fè? Cheri, sa fè 6 mwa m ap pale avè w wi. Chak lè w di konsa w ap ban m repons, ou pa janm vle ban m repons. Kòman sa fèt? Si m pa reponn ou, se ou k poko prè. Sa k fè sa cheri? Sa m manke? Ou vle m di w kisa w manke? Wi boo, cheri mete m alèz. E nenpòt sa l ye a la cheri, m prè pou m kite l jis pou nou te ka antre. Kòm yon jèn gason ou twò fèzè. Ou ka wè l ap viv avè w men lavi l pa an pè. Ou ka wè li dwat devan w dèyè w vi l alanvè. Se pa paske l ap trip avè w pou w panse kè l kontan. Li ka gen kèk bagay k ap domine l anndan kè l byen lontan. Li ka gen yon bagay li vle di w men li pa moutre w sa. L ap di w verite w panse se manti li pa pwouve w sa. Li pa di w sa paske l pa vle pou w al di lòt moun sa. Pa di l pa fè w konfyans li pa janm genyen dout sou sa. Si w konnen l gon sekrè li pa janm di w plis pa rayi l. Pa met nan tèt ou l pa zanmi w apre pou w al trayi l. Li pa di w sa paske l pa vle pèdi w kòm yon zanmi. Li pa janm pale w mal paske li pran w pou yon fanmi. Nan lavi chak moun fè yon bagay ke yo regrèt. Lè l fin tiye tèt li apre pou di sa pa t dwe fèt. Ou ka panse w fè yon bon chwa poutan w s on move chwa. Konsa w ka fè yon move chwa l pase pou yon bon chwa. Yo, Johnny cheat sou mennaj li, sa s on move chwa. T-boy ap pran swen mennaj li, sa s on bon chwa. CJ li menm plen fanm, gad jan yon nèg vakabon. Tania li menm li pa nan rans, li nan tout sa k pa bon. Stéphanie s on bon fanm, se li CJ vle bay vag. Sonaya gen bon nèg li, se li CJ vle bay bag. Kody ak Jojo nou gason pou djòl nou cho konsa. Flo ap pran swen blòdè pou nèg la ap cheat sou li konsa. Dede ret ak Djoulie paske se li ki pa ou. Trete li byen, demen li ka papa ou. Pran pòz jènjan w, si w panse li pap janm kite ou. Pito pran swen l yon jou se li ki ka vin gide ou. Se moun ki nan kou la s on pwoblèm plis ko easy. Pi gwo dwòg dilè nan zòn nan pa lòt ke Pizi. Ebyen ret gade ti Kalix ki pral fè krim lan. Si w ta vle konn tout istwa ebyen ret gade fim lan.